tout fanatik FC Barcelone. Wi, se yon nouvèl ki choke tout mond lan e ki mete tout moun nan tristès. FC Barcelone tonbe 1 a 0 fas Real Sociedad, se youn nan bagay tout moun pa t panse e se youn nan bagay okenn fanatik FC Barcelone pa t ap atann. E se youn nan bagay ki fè tout fanatik Real kè kontan jodi a, y ap voye flè. Tonbe FC Barcelone fas Real Sociedad gen anpil pale anpil pa rapò ak yon hors-jeu de Lewandowski. Tout moun ap di ke Lewandowski pat hors-jeu, men VAR revele ke Lewandowski te hors-jeu. Gòl ki fèt la li pa gòl paske moun nan te gentan hors-jeu, liy lan bay tras kranpon ki te hors-jeu nan aksyon an epi yo anile gòl la. Epi Real Sociedad vin anvayi FC Barcelone, yo vin ap mennen 1 a 0 epi se konsa match la tou fini. Sa vle di FC Barcelone tonbe fas Real Sociedad. Ou menm ki fanatik FC Barcelone, èske ou panse se yon bon desizyon VAR la pran pou li kapab elimine gòl FC Barcelone nan oubyen se an favè Real Sociedad VAR la te kanpe? Di m kisa nou panse nan espas kòmantè a. Samdi 23 novanm 2024, FC Barcelone pral rankontre avèk ekip Celta Vigo a. Yon match k ap jwe a 4 è PM. Lè nòmal pou chak grenn Ayisyen ka chita devan televizyon yo pou yo gade ekip FC Barcelone nan. Di m kisa w panse, èske w panse defèt FC Barcelone fas Celta Vigo se pral yon tèt chaje pou ekip FC Barcelone nan? Èske w panse defèt la ka afekte FC Barcelone? Èske w panse defèt Celta Vigo kapab yon avantaj pou FC Barcelone? Di m kisa w panse nan espas kòmantè a.